Yon ane apre, kote Filip t ap sibi anpil sikatris, anpil tribilasyon nan vi pa l. Kote l te gen yon demwazèl ki te rele Lovely, e li menm avèk demwazèl sa a te arive ap viv menm kote. E li te menm gentan prepare bagay, tout bagay maryaj pou l te marye avèk demwazèl sa a. E apre kèlke semèn, Filip te gentan envite zanmi, fanmi, parenn, marenn, papa l, tou sa, pou maryaj la. E Filip te rete konsa, Lovely te arive disparèt, li pa t wè kote l te fè. Men Filip t ap chèche, li fè plis ke 2 mwa ap chèche Lovely, men ou pa t janm ka retwouve Lovely. E apre kèlke tan pase, Filip te vin resevwa yon movèz nouvèl. Yo te fè l konnen ke Lovely mouri pa bal. Men jis kounye li pa janm konnen ak ki fason, ak pa ki fason Lovely fè mouri pa bal. So, ann swiv nan dezyèm sezon an pou n wè sa k pral pase. Apre tout soufrans m pase cheri, m deside fè vi m ansanm avèk ou. E ke m pase anpil tribilasyon nan lanmou, sof ke m ta vle ke ou pa fè m soufri. Apre tout sa ke m pase, sof byen ke, yes, m te ansanm avèk ou, m te di w ke m te gen madanm mwen reyèl, m ta pral marye ansanm avèk li, men se yon bagay ki vrèman pase. Jiska mentnan, m poko ka dekouvri sa ki m pase a. Sof ke m toujou avèk yon regrè nan vi pa m, e ke m ta swete ke ou pa vin fè m soufri. Oh, apre tout sa w fè m, ou vle fè rès vi w avè m, ou di e fanm lari m ye, ou fè m pase mizè, pandan w di w vle fè rès vi w. Bon, cheri, ou konnen e gason, cheri, sa ka rive ke m te gen yon fi ke m plis renmen, men alepòk. E pa sa k te nan tèt mwen, sof ke kounya la m pou ou sèlman. E vre, serye? Wi. Sa pa gen pwoblèm. Bon, m deside fè w yon sipriz, cheri. E vre, se bèl bagay. Ki sipriz li ye la? Just fèmen je w. Ouvè je w, cheri. Oh! Serye, genlè m nan rèv. Non cheri, nan reyalite wa ye. M remèt ou bag sa, sof ke m pwovoke m pou sèl. Ay, e vre cheri. Bon, m pa deside, m pa fè sa twò lontan non. M panse ke gen anpil bagay ki pou prepare toujou. Men sa m fin pwomèt ou jodi a, m panse ke pa twò lontan n ap fè sa. Kilè w deside fè sa menm? Bon, pa twò lontan cheri. Oh, rete. Kisa m wè la? Oh, anben sa yo di m lan se vre? Kouzin ou gen yon ane depi l mouri. Anpi Philippe gentan gen yon lòt fanm sou li. Non, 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 m pa kwè, m pa kwè. Poko, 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 poko. Li sanble yon tifi mwen konèt. Oh, ki m te. Se tifi sa m te rele, m te pa ansanm avè l la. Ok. Poko, poko. E pa premye fwa Philippe pale ansanm avè l, ni anplis tou, e pa kou kouzin mwen mouri a, anpi pou l ansanm avè l konsa. Li te konn ap pale ansanm avè l depi lè l te ansanm avèk kouzin mwen an. Ah, ok. Anben, li te konn ap pale ansanm avèl. Kèt, man! Mwen egare, man. Sou palkè a, lè m te sou palkè a, m te ap pale ansanm avè l. Ah, ok, se plan yo. Epi, yo di m konsa, li pral marye. Epi, li t al marye avèk kouzin mwen, kouzin mwen mouri, li pa marye avèk fi sa. Epi fi sa pral marye a. Ah, ok. Wè, marye sa, sou fyèl mwen l ap pase marye sa. Sou fyèl mwen sa ap pase, man. M ba tiye foto. M ap tiye foto pou montre bandi mwen yo, man. Oh, sou fyèl mwen l ap pase. Sou fyèl mwen. Frekan. Non, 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 Philippe. Oh, kot Philippe wè m poko pale ansanm avè l la? Li te konnen lanmò kouzin mwen ap pase konsa. M pale ansanm avè l, m esplike kòman kouzin mwen fè mouri. Kijan kouzin mwen fè mouri. Frekan li ye, li pa fè yon bagay konsa. Ye. Frekan li ye. M pap ba w manti, depi lè. Ou se yon zanj Bondye te voye pou mwen. Sa plis ke mwen prezan. So, m gon kesyon m poze w cheri, m pa panse sa ap deranje w. So, m toujou ap fè de sakrifis sou mwen, w ap achte bèl rad, bèl pafen pou mwen. Wi cheri, m ap travay di pou sa. Men ou pa janm di m kote w ap travay. Non baby, m ap gentan pale avè w kòmsi pou tout bagay sa, paske gen de seri de bagay kòmsi m poko ka gentan kòmsi pou m gen pou m pale avè w pou m di w men kijan men kijan. Men m pwomèt ou on jou kanmenm, m ap di w. Tande. Men cheri, ou fè m sou dout bagay sa yo. Ou mèt fè m konfyans. Tande cheri. Kanmenm paske ou konnen m renmen w anpil cheri. Ou pa bezwen pè cheri. E manman w menm fanmi kòman ye? Cheri, jis kilè w ap voye chèche Tama menm? Petèt m anvi wè pitit fi m nan wi. M anvi wè pitit fi m nan Tama. Men cheri, depi kilè Tama deyò? Tama poko gen menm 1 an deyò menm, ou gentan anvi wè Tama? Oh! Tama poko gen 1 an deyò? Tama gentan gen plis ke 1 an deyò wi. Depi Tama, depi Tama, depi ou voye Tama pati, ou voye Tama al deyò al wè fanmi l wi. M anvi wè pitit mwen, m anvi wè pitit mwen. Fò chèche, fò chèche l, fò fè pou voye chèche l. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. M ap rele matant Tama pou l voye Tama pou mwen. Anben fè sa pou mwen cheri, m anvi wè, m anvi wè Tama. Ou mèt di matant li se papa l k anvi wè l e mete l nan machin pou l vini pou m ka, m pral tann, m pral tann li nan palad la. Pa gen pwoblèm cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap rele matant lan epi se pou l voye Tama pou mwen, m ap di li papa l ki bezwen wè l, ou ka wè Tama. Tande cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Non, poutèt si e pou sa, poutèt m konn se poutèt Wesley ou te voye Tama pati, men m pa ta konn Wesley gentan fè vi l deja, Wesley gen lòt mennaj, men m pa ta panse ke se poutèt sa ou te kapab kite Tama deyò, ou pa janm antre Tama, poutèt Wesley gen, Wesley fè vi l ya, Wesley gen mennaj, li gen mennaj pa l. Dja cheri, ou pa bezwen rive jiske la, dja m ap voye dèyè Tama. Ou pa di ou anvi wè pitit ou? Wi, m anvi wè pitit mwen. Ebyen dja, pa gen pwoblèm, m ap voye dèyè pitit ou pou ou. Ah bon, ok, ta renmen, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ta renmen sa fèt rapid wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M anvi wè pitit mwen. M ap fè sa. Ok. Gen de bagay m ta fè, lè m rete, m pa ka fè l, poutèt gen pafwa m ta pati, lè m, ou menm lè w pa la, ou sòti, w al nan travay, mwen m al nan travay, lè m rive m ta jwenn ti manje lakay la, akòz de Tama ki pa la, mwen pa jwenn manje, m pa jwenn anyen. Mwen anfòm cheri. E ou menm? Trè byen, gras a Dye. M kontan anpil. M panse m pa ta fè w jodi a. Ah, ou konnen m pa ka fè w jou pou m ba w cheri. Paske ou konnen. Paske pou jan ou te ki t ap, w ap, m pa konn se sipriz ou t ap fè m, ou di m konsa ke ou p ap kapab fè bagay la. Bon, m t ap panse avè w anpil cheri. M pa ta ka pa wè w. So, kilè pou n al pran ti plezi nou cheri? Nenpòt lè w vle, m la pou. Ou kwè sa? Wi. Ou konnen se mwen sèl ye, deja la. Paske m toujou renmen w anpil. M pa ta vle fè w soufri anpil. Ou konn bò kote pa m, m p ap fè sa. M ta swete sa. E poutèt sa m apresye anpil ke w di sa. Pa gen pwoblèm, m ap di w mèsi pou sakrifis ou fè mwen deja. So, nan tout mennaj ke m pase deja, se sèl ou menm ki fè de sakrifis sa yo pou mwen pa ka pati. So, m santi m satisfè de ou. Ou vrèman bèl cheri. Mèsi sa. Apre sa, sa w vle mwen fè w manje deja? Wi, m manje, ou menm ou manje maten an deja? M manje deja, men m p ap ba w manti, m pa t gentan fin manje tout manje m te kòmanse. Poukisa w pa t gentan fin manje a? Ou konnen, depi m pa wè w, m pa santi m alèz. Sa vle di. Ou fè m damou twòp ti gason sa. Mwen menm, m renmen w anpil. Ou fè m anpil plezi. So, Nou prale. Pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, ann ale. Vye kò a fin kòmanse pran moun. Tèt chaje, ou pa manje tou, m pral voye dèyè Tama pou ou cheri. Kounye a m sot bò mennaj mwen an la. Kounye a m fon poze m la. M pral nan baz mwen talè la baz. Ou konprann? Kounye a m kòmanse ap pale pou tèt, pou kont mwen paske m poko konn sa m ap fè nan mond lan la. Shit man! Ban m gad, ban m gad si m, oh men lò a la baz. Men lò a, men bijou a. Ay sa la. Sa m ta fè la? Ok, fò m gen tèt pa l. Jodi a la m sans pozisyon.